pa egzanp. Yo mouri, men. Di w frape a. Bon m la. E figi nèg. Yo mouri. Bò prale. Rete bò lakay la, m konn wè w ap pase. Oui, c'est qui? Oh, Yous. Yous, kote w? Kòman w ye? Mwen anfòm. M pa janm wè w la byen piti. Ah, ou konnen, mwen la, ou konnen. M gen zen pou ou. Tèt chaje. Wi, ou konnen. M gen zen pou ou. Se vre? Wi. Apre sa, kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Konfinman pran w byen, wi. Enben, ou konnen. Tèt chaje. Men ou konnen se konsa nou chita. Nou pa konn anyen serye. Maladi deyò, oblije. Oblije, ou menm tou, wi. Konfinman pran w byen? Mèsi. Dakò. An pasan, mwen gen zen pou ou. E vre? Sa k pase la? Ebyen, ou konnen. E sa k pou ta voye m la, m pa konn abitye vin la. Ou menm, depi kilè? Ebyen, ou konnen. Konfinman deyò. Bagay la, m pa la. E ou sonje ti patnè m konn rankontre anba nan baz lan. Li toujou avèk yon bonè, yon linèt nwa nan zye l. Ah, ok. Lè m kwaze ak ti patnè sa, m ap pale ansanm avè l, kòmsi li soustri, li pa vle kanpe pou pale ansanm avè m. L ap pale m de bagay lajan, si m ap ba l lajan, e mwen, mwen byen enterese de ti nèg la, m pa konnen sa k pase l. Oh, m pa enterese de ou, m pa konnen, m pa bagay, se lajan w ban m lajan, bagay sa yo. M etone, m vrèman sezi. Kounye a li ban m yon kat, li gen nimewo telefòn li, m ap rele l. M pa konnen ki sa l gen pou di m aprè lè m fin rele l la, men m pa konprann menm, se de lajan l ap pale. Men m pral mete l sou nou. Sa m pral ba nou apèl la. Wi, m pral ba nou apèl la. Mwen renmen bon pou sa. Wi. Yo, man. Yo, wè, m di w jan yon bouda chire l ye, yo. Jan, nou pa gen kran, man. Jan yon lajan ye, man. M ap gaye sa bèl jan kanmenm. Bon G, nou mennen bon teknik wi G. Mwen k sou la. Bon G, lè nou fon pakou wè nou sa. Se sa pou nou te fè pou nou te soti. Devan bòs sa ye nèg. Si, baz, pandan w ap pale a papa, si lapolis vin jwenn nou ka kal. Non, men lè m tande bri a di, m oblije jete m monchè. Nou konnen m pa kwè, monchè, m oblije jete m monchè. E pa la m p ap rete monchè, la m pral rete a. Yo, men. Alo? Bonsoir. Bonsoir. Ah, chéri. Ah, ok, ti dam, m wè ke sa k ap fèt. Wi, Youz. Kòman w pa enterese a? Enben, swè sa mwen gentan enterese mwen anvi wè w, m pa konnen kòman n ap pran fason pou m te ka wè w. Demen si Dye vle, ou pa gen tan pou mwen? Tèt chaje. Silvouplè, fè sa pou mwen. Mwen anvi wè w, mwen anvi pale avè w, m gon bagay enpòtan pou m di w, pou m pale ansanm avè w. Ki bagay lajan sa? Ou toujou ap pale de bagay lajan an? Non! Ou wè w sèlman mwen ap satisfè, silvouplè. Rann mwen sèvis lan. Lòt semèn si Dye vle? Jis lòt semèn? Ebyen oke, kòm se sa w deside lòt semèn si Dye vle, bon. M ap rele w. Poukisa nèg yo pa pran bèl fi konsa? Ban m di w cheri, cheri ban m di w, wè mwen menm, m pa vrèman gen tan pou bagay sa yo, paske mwen menm, cheri afè kòb mwen m regle, m te di w sa deja nan wout la. Sa pou fè m ou bezwen wè m nan? Ban m di w cheri, fò e ta lòt semèn sèlman. Antouka, antouka, lòt semèn m ap fè yon jan pou nou. W a rele m cheri, ok? Anben ok. G, rete la, menm moman w sot pale a G. Kounye a m sonje yon bagay G. Ale la. Ou sonje nimewo telefòn ti dam nan te ban mwen G. Kot ti fanm sa menm? Monchè G, m gon teknik m pral mennen la G. Si m pran l la, m soti, m soti wi. Sa w pral fè la? A fout manzè yon kout foto la. G pa, ou ko, pase manzè pa, e pa fanm pou, Voye foto kò non, fanm sa pa fanm pou ti filozòf, pou ti filozòf, cheri. M ap poze w menm. Voye foto ba li. M ap poze sa l ap di w. di, man. M te fè yon foto biyè lajan la, man. M pa menm nan k lage l pach pou manzè la, epi m ap di w sa k ap tonbe. Non, lò di ap vire, ou konn fanm gen ti tèt fèb. Non, non, lè l, bon, mwen ti lòt la kòmanse damou la, l ap Ou mèt tann, m voye l ba li. M voye l ba li. Ap nik fin la, vire tèt anba epi m voye l ale. Sa k ap tonbe, w ap konn sa k ap tonbe. Ale, ale, ale. M voye l ba li, kontan. Ou gen voye l? Ya. Li reponn ou? Li reponn. M siprime l, m siprime l. M siprime l, fò w konn tèt monchè. M siprime l depi se pa pou li, monchè. Yo, wè sa, that's my G, bro. Ak manzè ekri m wi men. Li mande m poukisa men. Men. Poukisa w efase l? Wè. Ah, ti fanm nan monchè. Mete nan men w. Ti fanm monchè. Wè, yo, men, sa w tande di la men. G, tande pou wè non. Nou pa gen pwoblèm, nou ka toujou pale. Epi fanm nou gen madanm. Janm gen pwoblèm. N ap bay respè a la papa, la man nou Nou pral fè l damou epi dan. Pitit mwen menm gen relasyon la avèk bagay tèt chaje nèt. Sa k pase? Mwen menm ansanm ak yon jenòm, li pa janm gen tan pou mwen menm. Toutan lekòl oubyen ke li pral etidye, li pral nan kou, bann bagay, li pa janm gen tan. Oh, ebyen sa w vle fè nan relasyon sa menm? Relasyon sipoze gen tan wi, depi moun nan pa gen tan lap regle lòt bagay. Kite l rete avèk bagay lekòl li. Ou konnen, ou konnen pitit, m te fè yon ti tan, m t ap fè yon ti swiv li, m konnen l t ap chanje ide. Mwen menm, m gentan pa nan lis ankò wi. Enben wi, se konsa l ye wi, ou pa ka oblije yon moun pa gen tan pou ou. Kite l rete avèk bagay lekòl li, regle afè lekòl li menm tcheke lòt moun. Ya, mwen konn di sa. Wi, se sa l ye wi. Bella pitit. Mwen ale wi. Ou gentan ale madanm? Wi, ou pa. Tèt chaje, m kontan wè w. Mwen menm tou wi. E kilè n ap ankò? Gen zen ankò n ap wè. Wi, ebyen ok, mèsi. Oh, sa va Youz? Bonswa Youz, sa k ap fèt? Bonswa, m anfòm. Silteplè ou ka fè m kado 2 minit? Non, m pap kapab. Silteplè. Non. Youz, souvan m voye salye w, souvan m mande nimewo telefòn ou, silvouplè Youz. M ap tande w wi. Kòm mwen voye salye w, mwen voye mande w nimewo telefòn ou, mwen sa pa mache men jodi a se chans mwen, pandan m ap soti legliz la la, pou m rankontre w. Ah, se de ou menm yo, m pa enterese. Ou las. M voye salye w, m voye mande w. Ah non. M jwenn nouvèl sa deja. M pale avèk ti patnè a deja. M pa enterese, dakò? Hey, ou pa toujou rete anba? Wi. Silteplè, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou dezyèm fwa? Non, m pap kapab. Silvouplè. Non. M ap, kòm se legliz m ap soti, m ap kontinye priye pase fò m, sa m ap priye a fò m jwenn li. Sa m bezwen an. Antouka sè, m espere yon lè fò sè pou las. E sa w panse? M pa kwè sa non. Li wè se la m ka nan pastè. Ah, m pa enterese bay moun legliz. E Dye m renmen, e li m enterese. Kèt mesye. Piga sa Denaro te di m nan e vre menn. Men demwazèl la menm kanmenm pa vle kanpe pou l pale avè m non menn. Oh! Epi jan m gentan gen espwa m pral di wi pastè m pral marye menn. M ap kontinye priye wi menn kèt. Jan granmoun yo konn di a kote k gen kou pa gen kote k gen kou pa gen tèt. Kote k gen kòd pa gen kou. Ayayay! Antouka m ap priye. Bon. Hey! Tèt chaje an. Mwen m bezwen regle bagay serye pou demwazèl la e dèyè G li ye menn. Tèt chaje menn what? Fi yo, fi yo mesye. Ayayay. An m bezwen marye, m rive devan kòmè a pou l refize m menn. Konsa li imilye m, menm tande l pa vle tande m. Men Bondye papa, ou menm ki konnen fò m jwenn yon moun pou m marye. M ap kontinye priye. Tèt chaje. Yo men, vye bagay maladi sa fè moun pa ka bagay papa. Maladi sa kraze fè m. Bon bagay sa vrèman konplike vre wi menn. Bagay maladi sa mesye pandan nap pale la mesye, mwen menm gen anpil pwojè ki pa regle men bagay maladi sa fè nèg pa ka fè anyen non. Bagay yo vrèman kritik vre wi menn lè nap swiv la menn. Bon nèg prèske pa ka soti menm non frè. Prèske pa ka soti menm tèlman bagay la dan bang wi menn. Ah maladi a raz menn, maladi a. Enpeche m bras wi bro. Oh, se bagay yo wi. Presè monchè. Yo, yo, yo. Ti mesye. Sa gen la? Presè. poze nan baz la la. Ou konnen papa, pa gen cho, nèg poze ap met may. Yo, ap gen, mesye, lè n ap soti nan lari a, met bagay nan djòl nou. Mesye, fò nou fè pridan vre, mesye. Nou konn se karantèn li ye, papa, pa gen afè griyen dan la menm, non, papa. Mwen konnen m pral vin fè lapolis arete m, fouye m nan mitan kòf nèg malfè. Ah, moman ke w di sa la, pa mwen pa nan pòch mwen ye, tonton. Pa nan pòch mwen ye la, yo fè. Pa soti san kache non, mesye. Kòm tout nèg la, m tou pase avè a pou nou, mesye. Afè kache sa, papa, se yon bagay, man. Mwen pa kwè m pa, lè m mete l, li pa fè byen non. Bon, w ap oblije retire, men se lwa peyi a, w ap oblije met kach nen, men. Ou pa pran lari chita anndan lakay ou, se pa al met kach nen. Ah, pa gen pwoblèm, mwen, men, se danje, man. Sof ke m di w sa. Nou menm nou gen dwa chwazi met kach nen, men nou pa ka kont opinyon moun tou. Non, jis ke li, se sa l ye, se met kach nen, men. Met kach nen, met kach, tout nèg met kach nen. Li pa vle met kach nen, y ap bat ou ak griyen. Lapolis ap gonfle w ak kout baton. Mwen y ap bat, kiyès y ap bat? Mwen y ap bat. Bon, kote w pa di anyen la menm. Bon, talè a menm, leve m al nan makèt la menm. Yo pa bay posiblite menm pou de moun antre non. Ata mwen gen kach nen nan men w wi, frè. Ah, ben sa mete w alèz. Sof ke m fè w yon limyè menm. Yon limyè m fè w wè. Mesye, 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 sa gen, mesye. Ak gen, ti filozòf, mesye. Ak gen, freo. A misye gen won konsa, men. Bon bagay, mesye. Mesye, m reyisi, papa. Reyisi, papa. Kòman reyisi a, men? Kòman reyisi a, papa? Kòman reyisi a? Bon lekòl la, reyisi. Nèg la reyisi, nèg la reyisi. Reyisi nan li menm, men. M konnen w depi lontan, baz. Men ou pa konnen depi lontan, men. Reyisi. Dye mèsi, m reyisi, mesye. Nan ou menm, bòlè. Pou li, mesye, men mwen m kontan pou nèg la. Monchè, mesye, tout bagay pase byen gras a Dye. Boule solèy, mache yon valiz nan do l. Nou wè? Ah, ou reyisi nan ou menm, papa. Yo, ale, Sa l ye, kontan, men, e sa l ye. Mele bouda, m reyisi pou Non. Sa l ye, men. Nèg la reyisi nan li menm, sa m ba nèg la. Bagay poze la, mesye. Kòman ou move konsa menm? Se pa move menm. Antouka, mesye, m gen mal kay madanm mwen la, mesye. Fò m ale. Ok, patnè m. Wap bay nouvèl la, e bon nouvèl, patnè m. E pa gen pwoblèm, mesye. N ap ale. Ya. Mal zòklo rèd tou, baz. Ayo, ki mele bouda m nèg la reyisi. Nèg la reyisi, li reyisi pou lafanmi l men. Ki mele dè, ki mele dè men, voye nèg la lekòl mwen men. Yo, nèg la reyisi pou fanmi l brother. Pa di ke li vini li reyisi. Bon, ok. Nèg la reyisi. Bon, kisa l pral regle pou fanmi l? Baz, nèg la t ap travay, nèg la reyisi patnè m. Ou menm, mwen kèk tan la, m sispèk ou wi frè. Nan sa w ap fè yo, lè w reyisi ou fè yon kou. Non, hey, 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 lè G reyisi, li G pa reyisi. Zanmi, tande, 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 m se di w bagay, a m ap fè. Ou menm tou. Nan kisa m ap fè? Nan sa m ap fè yo? Ou pa gen aktivite w fè menm. Menm wè mwen jou m ap pale la w fre bouch ou nan afè m ankò. Èske w pa gen aktivite w mennen? Konsa w rete w fè kò. Wè m ap pale la. Dayè menm la pou pa vini tande kòlè. Non, nèg la pale w pa konn sa l ap di. An bon ou di m pa vin la si e kote w ye pou m pa Nèg la parèt plo mesye m reyisi, m reyisi, m reyisi. Mwen m rete m rete m di ki nan mouda nèg la reyisi men se sa m di mwen m di nan mouda nèg la reyisi. E t ap toujou pou li la dousè. E pa pou li men m pa de m pa kont nèg la. Se vag pou bay nèg, se vag pou bay nèg. M pale kankan la. Yo, antouka men, yo, m ap vini an demen. Bon bagay m pral chita anba. N ap pale men. Oh cheri. Bon cheri m ap salye w ou ap kouri poukisa? Ou pa t anvi wè m? Hein? Ah cheri, m te di w m gen bagay egzamen m ap regle cheri. M reyisi, m ta ale pou m al lakay ou la men kounye a m ap sòti. Kote w pral la? Cheri, sa k pase menm? Ou pa kontan wè m? Hein? Bon cheri, bon se lakay ou m prale. Ou p ap tounen? Ou p ap tounen? Poukisa cheri? Ou abandone m vre? Ou fèk gentan kounya? Ou lage m vre? Ou fèk gentan kounya? Ben, pa gen pwoblèm cheri. M te di w sa, m te di w egzamen m ap jere. Kounya m reyisi, kounya e kounya ou pa vle wè m. Ebyen rete a reyisit ou. Ben, pa gen pwoblèm. Dakò. E lavi sa. Sa. Yo man, dim sak te pase w papa, pase mwen janm lèm kwaze avèw la man, pou janm wap kouri la man, kèm sote yo papa, m panse menm machin ka frape w wi man, sak te pase menm? Yo patnèm, monchè, se Bondye, gras Bondye ki pou m deyò wi patnèm, si se pat Bondye menm, pou sa nèg yo fèm menn, se gras Bondye ki mete m deyò menn. Ki, wi, esplikem non man, e nan kisa w te ye avèk nèg yo menm? Se rete m rete konsa nèg mwen, mesye yo nèke rive sou mwen menn. Nèg yo pranm, yo maske figim menn, yo bonm kout zam tout nan tèt mwen menn. Sitou pou Djed la menm, bon, misye menm tèlman, tèlman sakaje m patnè m. Misye boulvèse tout lespri m nèt. Malgre. Vin jwenn vava Dragonèt. Rete lakay la la menm. M ap fè antèn, m ap konn kòman sa ye. Ou wè sa m di w la, m pral pote plent nan lapolis. M pot plent pou nèg yo pase ti vòlè sa yo, ti bandi sa yo fin pran zòn nan. Ou wè sa m di w la, m ap denonse yo tou wi. Kit yo vle l, kit yo pa vle l, fò zòn nan gen lapè menn. O! Nèg yo ap mache fè dezòd menn. E twòp sitirans ki gen nan zòn nan wi papa. Zòn nan pa t konn konsa non menn. M wè sa w di a wi menn, pase m te pale, bon patnè m te pale de nèg sa yo menn. Jan nèg yo ap fonksyone la pa bon menn. Wè talè la m pral pot plent nan lapolis pou yo tande menn. Men sa sa w ap fè, w ap rete la w p ap soti menn. Mèt soti e rete la menn, kay pou ou menn. Ou mèt benyen, manje menn, ou mèt. Pou aksyon sa k fèt la menn, sa fè m dekouraje pase m konnen se mwen k tèt fanmi an menn. Pou mizè paran m pase menn pou m rive nan nivo m ye la papa. Mwen mèt fè 14 an lekòl epi se sa menn pou m pral remèt menn. Sa vrèman di patnè m. Monchè, freo banm di w, jan de nèg sa yo lè yo nan faz sa yo pa reflechi avèk anyen menn, pase m e la m leve ansanm avè w, mwen m konnen mizè pa yon pase avè w menn. Depi piti pou y ap peye lekòl pou ou, pou rive nan faz sa yo, pou pral tèt fanmi an menn. E pou nèg yo ta pral gaspiye lavi w konsa. E Bondye k sove w wi papa. Men m sonje. Ou te fèt legliz, ou kite afè legliz, kounya la papa se plèzi wap pran nan mond la. Fò degaje w pou aranje w pou w retounen legliz paske Bondye renmen w wi, se pa sa w tap gentan mouri papa. Paske sa w di nèg yo fè w la, se pa Bondye k renmen w ki mete w deyò la frè m, w tap pèdi menn. Anben rilaks ou menn, gen bagay nan frijidè a menn, gen al manje, benyen, epi map fè antèn pou ou menn. Ok dakò papi m dakò. Dakò frè m. Chet mesye, gade kote m manke mouri yè. Mwen menm jan. Aah. Ok, pa gen pwoblèm. Yo men, ou konnen nèg yo friz mwen yè baz. Pa di m. M rele Dji vin pran kòb nan men m. Li voye Zo pase devan. Ou konn misye entelijan. Mesye. Pandan Zo ap parèt anfas mwen, epi li menm, li pase dèyè. Avèk zam nan tèt mwen baz. Yo, se pa t lapolis mouri baz. Mwen menm jan. Baz. Kòk zam dè tèt ou menn, mwen menm jan. Alò, ou konn kiyès m ye baz? M oblije obeyi. Ebyen, ou wè papa, fò ou fè atansyon paske si nèg yo konnen, nèg di sa yo konnen, ou konnen m nan baz ansanm a nèg yo menn. Epi pou nèg yo konnen m ap trèt yo, se mwen k ap ba ou pawòl de yo patnè m, ou konnen m ap mouri menn. Okipe w piti, m ap jere sa. Antouka, nenpòt enfòmasyon ou jwenn, pa neglije fè m konnen. Fò nèg yo pa konnen mwen k ap ba ou enfòmasyon. Non, pa okipe w baz. Mwen p ap kite nèg yo konsa non, ditou. Baz mwen menm jan wi. Pase nèg di sa patnè m, on nèg konsa menm, misye ta sipoze nan moman sa e lekòl pou l ta ye menn. Ou wè misye vi sa l aksepte pran menn. Ap friz nèg, fè jan de bagay sa yo patnè m pè misye menn. Fò w fè atansyon pou bagay la pa pran lari pou nèg yo konnen menn. Non si te lekòl, m ap voye l lekòl. M ap voye l lekòl. Ok menn. Ok. Enben ok, mèsi pou enfòmasyon an menn. Yeah. Enben ok. Pa bezwen ou pa bezwen pale. Yo, ap gen la. Yo, m pa bezwen antre anndan dèyè la. Ebyen ou pap ka antre non zanmi m paske pa rapò maladi ap bay pwoblèm. Yo, m pa bezwen antre dèyè menn. Zanmi m di w pap ka antre. Gade bagay m sa di. Monchè men, m di w pap ka antre. Yo, ou mouri menn. Ok, ou pa janm konn kilè pou frape a. E m ap tann ou. Ok, ou mèt ret la. Ya. Yo, yo gen men. Sa k pase? Kisa w gen w fè? Yo men non. Misye mouri baz. Kòman ki? Gen nèg ki frape m la patnè. M al antre nan klèb la pou m pran bagay mwen an. On nèg frape w min. Se pou mwen karenn kareman frè. Ki nan klèb la G? Ti klèb ki anba a la frè. Ti klèb la men. Gen sekirite a. M ap gaye sèvi l. E mwen k di w sa. Mèt poze w. Sekirite a k frape w G? Sekirite a. Men ki, men ki, men m pa konprann G. Men kisa w gen avè l G? Ki m gen a nèg la? M ale pou m antre pran bagay mwen anndan monchè w ap vin di m bagay. Non G, bon w konn se sèvis nèg la ap bay G. Monchè ki mele bounda m e sèvis nèg la ap bay. M bezwen afè m w ap pale m. Non G, ou sipoze antann a nèg la. Bon kont mwen tou. G, Se misye. A misye w nan kont menn. Kòman m nan kont a nèg la? M ale pou m antre pran afè m, w ap vin di m a misye m nan kont, man. G, misye se yon bon patnè l ye wi, G. Ki mele moun dam nèg a bon patnè, nèg a frape m ap vin di m. Si w te pale a misye, misye se yon bon patnè l ye, G. Ki bon patnè? Ki kaka misye ap di m? Yo, m pa gen sajès pou m pale. Men kisa w panse, G? Men kisa w panse a sa? Kòman w ap jere sa? Kisa w panse a sa menm? Kòman m panse a sa? Mwen pral gaye sèvèl li. E pa vre, G. Misye se yon bon nèg li ye menn. Zanmi. Yo, kite kaka w la pou G, se yon nèg Kite vye pawòl w ap. M ap esplike w byen menn. Se yon nèg baz. Si tèlman gen moun sou kont, gade menn, li gon ti frè. Se misye k ap jere tout avni ti sè l la menn. Ki mele tou bouda m avèk nèg la menn? Nèg la vin frape m, w ap vin di m ti fanmi, ti frè, ti bout. G, Ki mele dèyè menn? Manman misye sou kont li. Li gon ti frè sou kont li baz. Se misye k peye tout afè l menn. Se sa w wè l ap fè a, se li menm ki jere tout moun yo menn. Zanmi, sa e nan bounda l. Li te konnen pou l pa t fouye men l nan dife, l fouye men l, li frape mwen, G, pou m pa ta tire l. Non, G, w ap oblije fè misye chans menn, G. W ap ka mwen mete w alèz, G. Ou kont mwen tou? E pa kont m kont ou, G. E pa kont m kont ou menn. Non, a bon m di w menn. Konprann menn. Mesye. M pa ta sipoze kite G tire misye non, mesye. Misye gen twòp bagay sou kote. E depi w wè G vire la, mesye, G ap fè aksyon menn. Kòman m ap fè pou m jere sa la? Pou m pa kite G tire misye la menn. Paske misye gen twòp avni sou kont li la, si m kite G jwenn misye, mesye G ap tire misye menn. Men m ap jere yon fason pou m pa kite G tire misye. Wi, m ap jere yon fason. Yo, ou sonje w te frape m, frè? Yo, G!